ou pral gen ebilisyon, non sèlman politik, sosyal. M te di p ap fèt Ayiti sèlman non. Se mond lan pandan fen dane a k ap tèt anba. Gwadloup, gen gwo emet nan lari la a. E n te di akoz de lanyo, tande byen wi, nou menm nou pa site non moun. Akoz de lanyo. Lanyo ki a ete imole. Paske anyo sa te gen sekrè deta nan men l. Gen nèg k ap asasine, nèg k ap mawon, nèg y ap bay pwazon, e gen nèg tou k ap denonse lòt. Pou desanm nan gen nèg k ap mouri toujou. Lè nou di w bagay, nou repete l, nou repete l, nou repete l. Akoz de lanyo. Sa m te di pou fen dane yo, pa gen anyen k chanje, y ap toujou fèt. Akoz de lanyo. Oditè, oditris, entènot, tout fanatik emisyon Lux Ex Tenebris, Lafrans, Kanada, Etazini, Meksik, Gwadloup, Turki, Chili, Ajantin, Lafrans, tout Ewòp la an jeneral, n ap salye nou. Jodi a se yon emisyon espesyal li ye. Nou pral rive nan dènye liy dwat 2021 an pou n antre 2022 a. E nou kontan 80 pousan sa n te predi pou 2021 an yo rive. E pou 2022 a gen bagay nou kòmanse jwenn. Paske espri a ba nou ki ekip k ap chanpyon di mond nan koup di mond Kata a. M gentan gen ekip la deja. E m ap fè moun fè kòb. M gen ekip k ap chanpyon di mond lan, m genyen l. M ap fè moun fè gwo lajan. Paske aletranje, ou ka parye sou sa. Wi, espri a ban m ki ekip k ap chanpyon, m genyen l deja. Nou remèsye le grand architecte de l'univers. Nou remèsye Yahweh, nou remèsye toutes les forces vives de la nature. Nou pa gen pwoblèm avèk apelasyon. Ke w rele l Allah, ou rele l Olohoum, ou rele l Yahweh, nou menm nou pa gen pwoblèm avèk apelasyon. Nou kwè dans le Dieu créateur, celui qui géométra les mondes. E sa k fè jodi a nou gen yon envite de marque, yon moun ki fè non l, yon moun ki konekte vè d'en haut, nou gen privilèj pou n gen nan emisyon sa a. E okou de emisyon sa a, nou gen pou n pale avèk yon sèvant ki devwe tèt li a la priyè, ki se yon relijyez, E nou te pale avè l deja nan emisyon Lux et Tenebris. Men fwa sa, gon bagay espesyal, yon bagay ki espesyal ki pase pou li. Se premye ayisyèn yo ou rive o Pakistan, ebyen popilasyon an, gouvèneman an, bay yon lekòl pote non l pandan se tan l vivan. Non sèlman te resevwa pri mondyal imanitè 2021, men kounye a gon lòt eksplwa ayisyèn sa fè. Peyi Pakistan batize yon lekòl, fè lekòl la pote non l. Se sa yo n ap ofri jenès la. Se moun sa yo ki nou bezwen kòm modèl. Yo se des sources d'inspiration. Nou prezante yo, prezante jenès la moun sa yo. Yo kapab kopye sou yo. Yo menm tou, pou yo rete nan chemen pozitif la. Pou yo kapab ede limanite. De chèf, n ap salye pèp ayisyen an, geto a, katye popilè yo, moun faktori yo, Tibwa, Gran Ravin, Gantye, Site Solèy, Lasalin, Fò Twouan. N ap di yo, n ap panse avè yo, yo sou kè nou. E n ap pwojte lalimyè pou n mande le grand architecte des mondes pou yo kapab ede yo. Fen dane a, se yon fen dane k ap tris, men n ap mande Letènèl Dye Toupwisan pou l kapab ede limanite. Paske sa k ap rive pou fen dane a, mwen menm mwen tris jis nan nanm mwen. Mwen tris, men n ap mande Yawe pou l kapab ede limanite. An giz dentwodiksyon, gen de moun lè w ap entwodui l nan emisyon an, E menm jan lè w prezidan yon wa rive yon kote, yo gen fanfa ki pou anonse prezans yo. Men an menm tan, nou ba tande yon son ki dwe anonse prezans yon grand dam. Nou ap prezante li, men avan, an nou resevwa antre grand dam sa nan emisyon Lux Ex Tenebris. Oditè, oditris, entènot, nou gen privilèj e onè pou nou resevwa la sè Béatrice Jean-Pierre. Jean-Pierre, ki gon delegasyon avè l ki pase nan espas sa. Sa avèk anpil respè pou nou resevwa sèvant lan. Paske nou menm, travay n ap fè a, se yon travay ki dò. À l'instar d'apôtre Paul ki te di, J'ai combattu le bon combat, j'ai gardé la foi. Désormais, la couronne de vie m'est réservée. Sè Béatrice, ou gen le monde entier. Peyi a, geto a, katye popilè yo. Ou gen moun faktori yo, ou gen ougan manbo, pastè yo, franmason yo, tout inisye yo. Pèp Bondye a tou ap gade w. Jodi a w pase nan emisyon an, nou salye, ebyen, espri ki nan ou a, nou salye pèsonalite w, moun ou ye a, e n ap di w shalom, shalom. E ou pase wè nou. Men se kiyès sè Béatrice ye? Paske, ou moun gen dwa wè, moun nan di kèt. Men dam sa, se yon dam m konn wè nan televizyon, se yon dam m konn wè ki toujou ap pale, pot pwofesi. Men piblik la, dyaspora yo, tout fanatik Chanel du Savoir, Espace du Savoir, Lux Ex Tenebris, yo bezwen konn kiyès Sè Béatrice ye. Se kiyès Sè Béatrice ye? E avan ke mwen reponn kesyon an, mwen salye tout ekip lan ki la avèk ou e m salye w tou. Mèsi pou envitasyon jodi an, se yon gwo jou pou mwen. Mwen di Kreyatè lan mèsi. E mwen salye tout moun k ap tande mwen, dyaspora yo, lokal yo, mwen salye tout moun. E mwen salye pwòch mwen, mari m, pitit mwen, manman m, mwen salye tout moun ki pral tande mwen. Bon, avan tou ke mwen kontan ke pou jan ke ou resevwa m, se byen. Paske yo di yon mesaje pa janm onore nan patri l, men kanmenm, mèsi pou respè w ke m pa t atann tout sa, se felisitasyon. E mwen salye enèji pozitif ki avèk ou, e mwen salye tout fòs espirityèl ki ap gide ou atravè de peyi an. E kote ke w ap resevwa de mesaj pou peyi w, se byen. E se sa nou bezwen nou menm, mete tèt nou ansanm pou nou resevwa enèji k ap panse pou peyi Dayiti e pou pèp lan. E mwen onore espri nan ou menm nan, menm jan w onore pa m nan. E konsa nou p ap gen goumen antre nou menm. Se byen. Bon, avan ke mwen kòmanse, mwen vle di Kreyatè lan mèsi, m vle priye avan tou. Céleste Père, Yahushua Mashiach, Yahawah, Habaya, mwen beni non w pou gras ou, pou favè w. Mèsi pou bonte w, mèsi pou mizèrikòd ou, mèsi pou konpasyon w. Alelouya. Le Dieu de miséricorde, alelouya. Ou menm ki fasone van, tanpèt, ou menm ki fasone solèy lan, lalin nan, etwal yo, ou menm ki fasone lòm, ou menm ki fasone lanati, e ou menm ki fasone lanmè a, animo yo, nou di w mèsi paske w vivan, mèsi paske w ap renye sou lavi nou chak, mèsi paske w te akonpanye nou, ou te dirije nou pou nou te kapab la, mèsi pou tout vye fòs malefik, satanik ki te kanpe kot tout otou de nou menm. Senyè, silvouplè, pa kite mwen pale selon mwen menm, selon lachè m, ni selon dezi m, men pou m pale selon sa ou menm ou te di m pale. Papa, mwen di w mèsi. E ou va bloke tout enèji negatif yo. Ou va mete tout enèji pozitif anvè mwen menm ki pral pale e ki pral pale de mwen menm tou. Mwen di w mèsi Aba Ya, mèsi Yahawa, mèsi Kreyatè pa m nan. Senyè, mwen konnen mwen pa diy, mwen vle diy, men mwen priye w konsa, nan non Yahawa ki viv e rèy pou tout tan gen tan. Alelouya. E m ap reponn kesyon lan, Lova. Mèsi ankò. E mwen santi mwen byen, mwen santi mwen lakay mwen. E mwen di Kreyatè lan mèsi, mwen di le grand architecte mèsi. E se sa Bondye bezwen lakay nou, li bezwen imilite ak sajès. Se pa paske ou pa nan faz pa m, m pa nan faz pa w pou nou ap goumen youn ak lòt. E se sa nou dwe retire nan nou menm, goumen youn ak lòt, paske se yon kesyon de patri, de peyi ki an danje. E sa mande, se pa moman de gè, se pa moman pou nou tout ap chire pit youn ak lòt, ke ou pa fè pati pa m, relijyon, mwen pa fè pati relijyon, ke nou ka goumen. Non, nou se frè, e Kreyatè lan konnen ke nou se frè ak sè, e chak moun gen limit sa ke yo santi ke yo kapab pran nan mond lan. Ok, Sè Beatrice se yon jèn fi, mwen apèn gen 37 an. Mwen se yon jèn fi ki te gen yon apèl depi dèzane sou tèt mwen, malgre mwen se te yon chwazi ke mwen pa t konnen. Men m te toujou gen lòd pou m ale sove moun Ti Sentàn, pou m ale Ziliboran, ale tout yon sen ki rele Sen Lovana, m te tout Vyèj Mirak Sodo, m se te yon moun ki t ap pratike sa yo rele vodou. Men m vle fè moun konprann ke vodou se pa bagay sòselri sa a ou wè moun ap mete, tiye moun, bay moun kout poud, tou sa. E m te bezwen ti tan sa pou m te pale un peu de mwen menm. E mwen se yon moun ki te chwazi ke m pa t konnen, ke mwen t ap mache. M gen dwa lakay mwen, m tande yon vwa di m, al sove tèl moun Ti Sentàn, al sove tèl moun tèl kote, tèl kote. Men mwen te itilize l antanke, e yo te fè m konnen se te Èzili Dantò, se te gran, se te sesi. Men nou pa t gen konesans vrèman pou nou te konnen kiyès nou te ye. E ènmi an te vle fè nou fè anpil vye bagay nan vi nou paske nou pa t gen oryantasyon. E lè w te jwenn yon jèn fi ki te konsa, tout moun te pè, ou pa t ka jwenn moun pou te ansenye moun nan vrèman de kiyès li ye. Epi se konsa, an 2016, ke mwen vin fè rankont avèk gran kreyatè m nan, kote ke yon zanmi t al bay mwen nan mond envizib, li t al vann mwen pou l te kapab gen lajan. Epi se konsa, mwen te santi yon fòs pou m te priye. Men depi avan tranbleman de tè, m te konn ap jwenn vizyon pou peyi an, m te konn ap fè gran vizyon. E lè m te konn ap rakonte zanmi m sa t pral pase, mwen te konn tout Sodo, m ap rakonte moun sa t pral pase, epi moun yo te toujou ap di, se vant mwen t plen, zanmi te konn ap toujou ap pase m nan betiz. Epi apre 7 jou, tranbleman de tè te vin pase, e tout zanmi t ap chache jwenn mwen, granpè m, granparan m yo t ap chache jwenn mwen, paske m t al bay pwofesi an lakay yo. Men, nou te toujou ap fè de gwo vizyon pou peyi an, de seri de bagay ki kache, de seri de pòt ki ouvri nan peyi an, ke m te toujou ap wè yo. Men lè m ap di moun sa, yo di, pitit, pa pale jan de bagay sa yo, paske sa w ap di an pa gen moun ki pral kwè w. Epi, an 2016, mwen vin fè rankont mwen avèk gran kreyatè lan, mwen vin konvèti, epi mwen batize, mwen vin marye an 2017. Mwen menm, mwen gen 3 timoun, plis yon adopsyon fè 4. Epi nou la, n ap mennen yon vi. Men, m te toujou ap mache nan pye sen avèk yon bib, paske aprè tranbleman de tè, m te tande yon vwa di m, achte yon bib, yon Chant d'espérance. Men, mwen pèdi Chant d'espérance lan, men bib la te toujou nan men m. Tout pakou sa yo, m pral sove moun, mwen te still toujou gen bib lan. Ale Ti Sentàn, pral sove moun Ti Sentàn, men se te toujou espri a ki te toujou la. Se sa fè lè m wè yon moun ap pale de sè Béatrice, pito rele m a de ou poze m kesyon, m ap di w kote m sòti, e m pa yon jèn fi konsa konsa, e m pa vin pale pou m fè view, ni pou m di ke m pral sesi, non. Mwen vin pale sa mwen tande ak zòrèy mwen. Paske mwen se yon jèn fi ki tande, ki tande lè vwa a pale avèk mwen, e dèfwa m konn wè l vizib e envizib, mwen konnen lè l la pou l pale ansanm avèk mwen. E mwen gen kapasite pou m konnen kiyès k ap pale avè m nan ak kiyès ki p ap pale ansanm avèk mwen. Ebyen, se konsa, lè m vin jwenn apèl mwen, malgre sa m te antre nan legliz pwotestan, yo maltrete m, yo epwize m, yo joure m, yo gaspiye m, yo pije mwen. Epi gen moun ki pa ka konprann, lè m ap pwofetize, m ap di kwè, lè m lakay mwen, mwen t ap priye, mwen te jwenn yon lòd pou m te lonje men m sou palman Ayiti an, paske m te tande yon vwa di m palman an deblozay. Epi mwen te leve men m an 2019, tande vwa di m mete pozisyon w bò palman. Epi m te lonje men m, te deklare, aprè 7 jou, palman an nan divizyon, kraze. Tou sa mwen gen de sin. Peyi lòk, peyi pral lòk, Kreyatè a di m, twòp dega, men tèl bagay pou m fè, m fè l. Sa vle di, m pa vle yon moun, kòmsi si w bezwen pale, pou pale de mwen. Mwen menm, mwen sòti dans la magie. Mwen konn sa k maji. Pa gon tou ke m pa t konnen an Ayiti, paske paran m ka entè, manman m ka pale de mwen, fanmi m ka pale de mwen. Mwen se te yon jèn fi ki te la kòm yon mesaje pou ede moun. Men m pa t konn kòman pou m te kapab dirije lavi mwen. Ou konprann? Se te annik leve, ale nan tout pye sen sa yo, al fè de seri de bagay. Kounye a, lè m vin mete lavi m nan lòd, nan disiplin, epi m ap medite, m ap medite paske m fè sa anpil, mwen medite anpil. Tout sa moun pran jete pou dyab, Kreyatè a li menm fè m ranmase enèji sa yo e pou mwen kapab medite. Mwen se yon jèn fi ki medite e mwen jene anpil, sa se afè pa m. Epi m pa kwè de sa moun di de mwen, e sa ka fwase m atravè de fanmi m paske mwen marye, men m pa pè anyen paske mwen gentan kite stad sa deja. Paske mwen sòti lwen, mwen konn anpil gwo bagay, e se de bagay m ap konnen ni fizikman, espirityèlman, e mwen gen anpil mesaj pou peyi an, men kòm ou konnen peyi Dayiti se pa yon peyi ki ba moun lòd pou pale, men jodi an mwen vrèman kontan. Enben se konsa, jodi an nou vin mesaje, anvwaye pou Kreyatè lan, e li pran nou, li fasone nou, li pirifye nou, li sanntifye nou, li vin mete yon espri ki pwòp nan nou menm pou nou kapab fè travay la kòmsadwa. Èske ou fè pati d'une religion ou quoi? Avan, mwen te fè pati relijyon, mwen te genyen de sèk ke mwen te mache pwotestan. Epi lè m vin jwenn vizyon ke Kreyatè a pale ke premye legliz ki pral frape se pwotestan, atravè ipokrizi, atravè de mansonj, jalouzi, hèn. E se youn nan legliz ke Bondye gen zye pou l souke la trè byento. E anpil gè pral fèt atravè de yo menm, paske yo kenbe Bib la tèt anba. E jounen jodi an, nou pa de la relijyon ankò, ke Kreyatè a fè mwen konnen mwen se vrè pèp ebre an, mwen sòti nan fanmi tribi Jida, e nou vin fòme yon fanmi, nou vin fòme yon kominote e izrayelit, ke nou fòme tèt nou an atravè de lang ebre an, atravè de meditasyon, de lapriyè, nou pa priye menm jan a tout moun, E nou menm se deklarasyon nou fè. Nou pale, nou fè de deklarasyon. Wi, paske lè m ap gade non, lè de non diven nan entwodiksyon nan, m wè w ap enonse, se pa bagay m konn ap tande nan legliz pwotestan. M wè se sont des choses originales. Se pa bagay, ou wè sa m di w la, e sa k fè m di w. Paske mwen menm, m pa kwè nan la relijyon tou. Non, m pa kwè nan la relijyon. La relijyon divize nou, la relijyon fè n anpil mechanste. Lè w ap gade nan yon kay, mari a Temwen Jewova, madanm nan advantis. Pafwa nèg la ta renmen manje manje w ti griyo wi. Fanm nan di w non l se advantis li pap fè. E lè w gade, gon lòt fanm li menm k ap fè w bon griyo pou nèg la, fwaye divize. Mari a bezwen soti a madanm li, madanm nan di non, se saba, li pap fè w pa. Mwen menm, m plis kwè dans la spiritualité ancestrale. M vwayaje, m vwayaje dans le monde. Lè m rive, le monde rekonèt Ayiti par deux identités, konpa, vodou. Men vodou yo konn Ayiti a, e pa sòsèlri non. Paske nou menm an Ayiti, nou pa ka fè diferans yo. Nou panse sòsèlri, moun ap tounen lougawou, moun ap dedouble. Nou panse sa se vodou. Non! Le vodou, tande, se yon sivilizasyon li ye. Se yon filozofi li ye. Se yon fason de viv, fason de panse. Vwala, se sa m toujou di tout moun lakay mwen. Se pou sela ke nou pale de la patri, de patrimwàn imateryèl nou. Kont nou yo, mœurs nou, ok, fòlklò a. Fò nou kapab fè yon dekantasyon ant sòsèlri, moun ap manje moun, w ap gade fim Hollywood, kote moun ap bwè san. Kote moun ap fè sakrifis, jete manje nan kafou, tout sa yo pa gen rapò avèk sa. Non, le vodou son lòt bagay li ye. Son lòt bagay. E lè m te vin ap aprann sa, m te vrèman etone. Lè m tande vwa ap di m, fè pèp la konnen ki sa k vodou. Vodou vle di yon kilti, yon pèp ki sakre apa, yon pèp ki gon rityèl apa, yon pèp ki gon fason dabiman. Men lè l ap esplike m sa, m toujou ap rele moun pou m ap esplike men sa m ap tande. E lè m ap tande yo, m oblije pa ka di yo a nenpòt pwotestan. Paske si m al di l avèk yon pwotestan, li pral leve, paske m gen anpil pwotestan ki pa vle wè m, ki menm ap di de bagay sou mwen, ke yo pa rekonèt Beatrice lan. Yo pa konprann. Yo pa konn kiyès mwen ye. E mwen di yon moun sa, si w bezwen konnen kiyès Beatrice ye, mwen gen zanmi, mwen gen tèt mwen, m pa pè esplike kiyès mwen ye. Vini kote m, m ap esplike w kiyès mwen ye. Paske mwen di yon moun sa, mwen se moun lontan m di w espri te konn ap itilize m anpil. Anpil Ti Sentàn, lè moun vin Ti Sentàn, dyaspora vini, m ap fè de seri de bagay pou yo, gen moun gen pitit yo nan prizon, konbyen ane m ap di yo pitit yo disparèt, m ap pale, men m pa t konn kiyès mwen te ye avan. Men lè m vin konn kiyès mwen ye, se an 2016 jan m di w lan, kote ke zanmi m nan al bay mwen, ok, lavi loka avèk yon espri, e kiyès ke mwen te reprezante, mwen te reprezante e espri k ap dirije lavi loka an, ke ki te chwazi m, ke m pa t janm konnen. Manman m pa konnen, papa m pa konnen. Ok, lè zanmi an vin al bay mwen, epi pou l gen lajan, epi se konsa mwen vin konnen kiyès mwen ye, e ok, se te yon bagay tèrib, temwanyaj mwen anpil, temwanyaj mwen anpil, se yon temwanyaj tou, m pa ka rakonte l konsa, paske gen moun l ap fè efè sou yo, se pa yon bagay ke m ka esplike konsa, men kòn te sòti nan tèt mwen, lang mwen te sòti tankou bèf, pat menm te gentan transfòme tankou bèf. Se kòmsi ke lè paran m wè sa, zanmi m wè sa, yo kouri mennen m lopital jeneral. Mwen di, ban m di nou yon bagay, mwen gen men Bondye sou mwen, mwen se yon chwazi. E lè m ap vin konnen kiyès mwen ye, m chita la, m ap rete, m ap rele tèt mwen pwofèt, pwofèt. M tande yon vwa di, non, ou pa pwofèt, ou se yon mesaje de Dye, ou se yon anvwaye de Dye. Se lè sa m rele tout moun lakay mwen, mwen di, men yon vwa ki di m ke mwen pa yon pwofèt. E vwa sa a, mwen tande l, li di m retire tèt mwen sou rezo sosyo, e li entèdi m pale nan radyo, paske li di m pral gen yon gè dè pwofèt sou rezo sosyo a, retire tèt mwen. Mwen di tout sa nan kominote m, mwen di l avèk fanmi m. De twa jou pa pase, gè lan eklate, moun ap avili moun, tou sa. Mwen m beni non Kreyatè lan, diven e presye Sovè ke m ap sèvi an, sa ki san limit lan, e fasonè lan, k ap fasone latè lan, lemond antye an. Men m fè chak Ayisyen dwe konnen ke yo chak moun k ap viv sou tè sa, ou se yon dye dabò. Men fòk ou konnen fòs ki nan ou a, kòman pou w entèprete l, kòman pou w rele l, ki non pou w ba li. Jan nou men di a, connais-toi toi-même. Yes. E mwen menm mwen di yon moun mwen se yon dye dabò. Mwen se yon dye, mwen pa pè okenn dye. Depi m pa nwi dye an, mwen menm nan nenpòt kote m ye, li te mèt inè, dezè, twazè, katrè di maten, m ap deplase, m pral kote m prale. Yo voye m nan kan gang, m prale paske m se yon dye, m konn kisa pou m di, m konn kisa pou m fè. Èske w konprann sa m vle di w lan? Se sa fè ke mwen menm mwen kontan jodi an pou m fè yon ti pale de mwen menm. Mwen se yon jèn fi ki te dan lemond, ki te konn tout vi lemond. E an 2016, mwen rankontre le façonnateur nan lavi mwen. Li rejenere w. Li rejenere mwen. Kounye a mwen vin yon fanm de byen. Mwen respekte mari m pou moun ki pa t konn sa. E mwen gen 2 pitit deyò avan. Mwen gen yon pitit a mari m, mwen gen yon adopsyon yon ti frè m. E m ap viv an fanmi. Men, ane a pral nou rive nan fen dane a la. Lè w gade atravè sonj ou fè, revelasyon w genyen, kisa w wè pou fen dane 2021 an? Paske, ou wè, m poko pale de 2022, paske m konnen, mwen menm chak 26 desanm, toujou gon eleksyon nan plan de konsyans espirityèl la. M toujou anonse arkanj k ap arkanj titelè pou la nouvèl ane. M toujou bay de pwofesi e m ap fè sa 26 desanm de sèt ane m ap fè sa. E m gentan genyen l deja. Dayè m gentan konn ki ekip k ap chanpyon koup di mond 2022 a, m gentan genyen l. Yo montre m li. Men pou 2021 an la, paske n ap gade jodi a la, nou wè gen lis k ap fèt. Bon, gen yon lis m wè deyò a la, m wè non m ladan l kareman kòm minis. Moman sa, e pa yon moman pou nèg ap goumen dèyè djòb, dèyè pòs. Se yon moman, sa k pou fèt la, rejenerasyon k pou fèt la, li pa ka pa fèt. Se moman gon chanjman k ap fèt dan la nati, gon resiklaj k ap fèt dan la nati. Mwen menm m plis rete dan le sosyal, m ap fè la spiritualité ancestrale, se pa pòs ki enterese m. E m pa kwè nan sa. Paske travay mwen li plis ke sa. Ou nèg ba ou djòb, mwen menm e pa sa. E sa k fè, m pa bezwen konnen si lis la, si l fos, oubyen si l vrè, mwen menm m pa enterese. M pa enterese, e je décline, je désiste. M pa enterese paske misyon m, se pa sa l ye. M gen misyon pou m ede Moun ki nan fènwa yo, moun je yo fèmen, moun ki pa kapab yo. Se misyon sa m genyen. Sè Beatrice, men fason w pale nan entwodiksyon w fè a, ou montre Ayisyen se 13èm tribi ki te pèdi. Se youn nan tribi Izrayèl yo, se sa? Ya. Ki te pèdi. Men se pa tout Ayisyen ki gen tribi nan yo menm, paske yo melanje. E tribi yo pa anpil tou, yo pa anpil. E kòm ou t ap pale konsènan de pwofesi ane an, fen dane an. E nou gen anpil pwofesi pou fen dane an, kòm nou konn abitye di l deja. Ke mwen se yon jèn fi k ap pwofetize lontan, men m pa t gen afè chèn televizyon, radyo, YouTube. Nou te konn ap toujou pwofetize tout Sodo, tout kote. E m te toujou ap di, gen yon lavalas ki gen pou vini, lè l vini, anpil moun ap mouri, se akoz de tranbleman de tè. Men, kòm mwen di, m potko konn kiyès mwen ye, si m te yon gen yon apèl. E mwen te di l nan blokis ke mwen te di apati de septanm, oktòb, novanm, desanm, se de moman ki pral terib pou tout le mond, se pa sèlman Ayiti. E mwen menm te pale konsènan de pèp k ap viv Chili, Brezil, Meksik yo, e moun Gwadloup, Matinik, m te pale avèk yo nan blokis. Mwen te di, e moun Chili, sitou Chili, moun k ap sòti Brezil, k ap antre Lèzetazini, mwen te fè yo konnen Kreyatè an voye di yo pral gon bagay ki pral fèt pou yo k ap terib, piga yo pran chans yo kite peyi yo ye pou y ap travèse pral jwenn yon lòt peyi, paske gen anpil ladan yo pral soufri, y ap menm depòte yo. E mwen te pale pou Gwadloup, Matinik, Giyàn, m te pale pou Lafrans, Kanada. Bon, Kanada li menm pral soufri yon bagay k ap vrèman terib, Lafrans. Mwen te pale, m panse m gen tout videyo sa yo sou YouTube, kote ke m t ap pale de Gwadloup, Matinik. E pwofesi ke n ap jwenn tou dènyeman la, se pwofesi konsènan de planèt lan, kòman sa pral bouje. E nou te jwenn yon pwofesi pou 18 novanm, kote ke Senyè a t ap pale nou de tè an k ap renouvle yon lòt tè, yon tè de gè, paske avan pou tout katastwòf gen pou rive nan peyi Dayiti yo, ap gen katastwòf yo vrèman, men ap gen yon gè, si ki se yon revolisyon ke ki ap fèt. E m ap vle fè tout moun konnen, si tout fwa yo wè Babekyou nan tout jan de istwa sa yo, piga anpe moun kritike, pito y al konsilte e èt siprèm nan, epi lè sa y a va konprann. Paske tout anj ki la sou tè lan, yo posede nan kò chak moun, chak tip de moun la gen yon misyon, gen yon travay a fè. E lè mwen t ap priye pou Babekyou, m t ap priye, epi kreyatè a di m, ou konnen ke Babekyou genyen yon espri akanj ki antre nan li, ki se yon espri de gè. E nan rit mistik lan, yo pale li de ogou feray. Ok, so, fòk tout moun chache konnen, lè w di w se kretyen, w se espirityèl, fòk konn tout antite ki kache dèyè espri yo, paske lè w pou kwape yon demon nan tèt yon moun, fòk ou konn non li, fòk ou konn akolit li yo, fòk ou konn sosyete li yo, paske demon pa mache yon grenn, li mache de an kantite. E se de gwoup yo ki gen tèt ansanm. Lè youn vini l atake w, fò w konn tout non rès k ap vini nan fòm vizaj li. Exactement. Paske de menm pou Èzili Dantò, lè y ap pale de Èzili Dantò, li gen plizyè vizaj, Èzili. Gen moun ki pa konn sa. Men avan w pale de kretyènte, ou di ou se yon chwazi pou de Dye, fòk ou konn tout sa ki nan rit mistik lan, e lè w jwenn yon moun ki anfas ou, mwen menm, gen de moun ki konn vin anfas mwen, m ka idantifye kantite demon ki dèyè l. Sa pa vle di m se yon dyab pou sa. Paske mwen menm, mwen gen yon zye espirityèl, m ale odela pou m konnen. E ou gen dwa fin kwape demon sa sou moun sa, epi toudenkou yon lòt antre ankò. E lòt la k antre a, fòk ou konn non rès k ap vin dèyè yo pou kwape l. Ou konprann sa m vle di w lan la? E wi, li posede, li gen de espri sou li la. Li gen espri Jean Jacques Dessalines ke nou konnen ki se Ogou Feray lan, ki pral konbat sistèm nan, epi li gen yon espri ki te nan tèt Jovenel lan. Sa vle di espri ki te nan tèt Jovenel la antre nan li menm. E to ou ta ap genyen tout sa w di yo la fèt. Yon bon maten moun ap leve, gè ap pete nan peyi Dayiti. Sa se misyon pa l. E se sa fè yo ban m pwofesi pou li, m bezwen jwenn li pou m pale avèk li. Pwofesi pa l la, li menm li pa gen dwa avèk zam, se yon baton ki dwe nan men l. Otou de li, otou de li ka gen zam. Ya, men li menm li pa gen dwa gen zam. Epi yo ban m pwofesi, li dwe abiye nwa e wouj, koulè drapo Jean Jacques Dessalines nan. E yo di pou l mennen batay li an, fòk li retire drapo ble e wouj la ki dèyè tèt li a. E yo di m l ap gen èlmi nan mitan l k ap antre. Men li pral mennen yon batay. E batay sa pral ekri dan listwa. E m ap fè tout moun konnen, Ayiti potko janm pran endepandans. Se pèp afriken an ki pran endepandans yo. Men vrèman pèp ebre sa a, li pral pran endepandans li atravè tout sa nou pral viv la. E nou pral re-ekri yon lòt istwa. Sa w wè pou Ariel Henry li menm? Bon! Ariel Henry, mwen gen mesaj pou li, mwen m vle bay mesaj li yo apa. Li ta pi mye pou Ariel Henry demisyone. Ok. Paske lè m ap priye Paske gon goumen la wi. Lè m ap priye pou dirijan peyi Dayiti, Kreyatè an di m pou m di Ariel Henry plas li pa la. Paske gen nèg ki minis, ki te minis ki la, ki pa vle ale. Gen lòt nouvo minis y ap mete. Enben nèg ki la pa vle ale. Nèg ki pral antre yo tou. Gen lòt sektè ki pa jwenn nan gato a k ap goumen. E bagay yo pa fin klè. E pandan bagay yo pa fin klè, pandan m ap pale avè w la la, pral retounen gon lòt kriz gaz ankò wi. Wi, pral gen yon lòt. Pou desanm nan la. Se sa k pral pi mal la aktyèlman la. Pral gon lòt kriz gaz pou desanm nan. E se li k pral pi di. Sa nou te wè la poko janm anyen. E pou Ariel Henry, mwen ta konseye fanmi li, li menm tou, pou li demisyone, paske peyi an ap dirije pa des esprits des morts. Moun vivan pa ka fè anyen pou Ayiti la. Bon, mwen m chita avèk, m te chita avèk Ariel Henry, e 2 oktòb, lè Fédération des organisations droits de l'homme international yo te chwazi pou yo te onore m, rekonpanse m, yo te ban m pri mondyal de la paix, Mahatma Gandhi, à l'occasion de 152e anniversaire de Mahatma Gandhi. Se nou 2 ki resevwa pri sa, se la sè Cupidon, ke talè konsa n ap rele, se yon Ayisyèn k ap viv o Kanada, k ap evolye dans le social aussi. Avèk mwen menm, yo te bay pri sa. E nou te gen chans chita avèk Ariel. Nou te pale avè l, nou pran prè de inè de tan nou pale. Nou dyaloge, nou pale politik. Konesan Ariel, a moun mwen t ap pale a, Ariel p ap demisyone. Non. Bon, sa se li menm, si l pa vle. Paske lè m gade. Men mwen pa la pou m anonse lanmò pou moun, men m ta konseye li demisyone. Lè m gade Ariel, Ariel p ap demisyone. Li p ap bon. E si l pa kwè, si l pa kwè sa ke m ap di an, e l ap wè l trè byento. Kreyatè lan di, plas li pa la, paske peyi Dayiti aktyèlman la, pa gen moun ki ka chita ni sou chèz prezidan, pa gen okenn moun ki ka dirije peyi an. Peyi an vin gen des esprits en guerre. Se gen yon gè Amagedon nan peyi Dayiti ki se le ciel et la terre. Se yon gè, si yon moun ou pa espirityèl, ou pa mistik, ou p ap konprann sa k ap pase nan peyi Dayiti. E m ap di sa la, poko gen moun ki ka mete peyi an sou yon ray de sekirite la aktyèlman la. Se pou tout sa ki pwomèt, tout pwofesi k ap bay yo, fòk yo akonpli nan peyi Dayiti. E se sa fè m ap di yon moun priye, priye. Aktyèlman la nou gon lòt epidemi ankò nan peyi Dayiti, ki se yon fyèv a yon tèt fè mal. W a di se zonbi ki kenbe moun nan dèyè kou, e l fè yon pakèt tan sou moun nan. Se yon lòt epidemi. E lè epidemi sa ap vini, m konnen m al di l deja nan blokis, kote m wè yon pakèt krikèt pran peyi Dayiti. Yon bò krikèt, yon bò se skòpyon. M t al di sa. Ebyen, fyèv sa terib. Gen moun la k ap mouri atravè li menm. Men, moun yo pa vle tande. Lè w pale, yo di se van tout plen, tout moun di bagay pa yo. Men, c'est sûr que peyi Dayiti p ap jere pa lòm la. Peyi Dayiti ap jere pa des esprits. Se des esprits ki en guerre. Se dimansyon moun nan, wi. Ya. Paske lè moun nan pa gen dimansyon, lè w se yon vwayan, ou ka wè l'avenir, ou ka predi le temps et l'avenir, moun ap toujou wè w mal. Mwen menm, lè m gade pwofil PM nan, PM nan se yon advantis ki a outrans, se pa yon nèg ki kwè nan kesyon mistik, se yon nèg ki plis kwè, kòmsi l'advantis, l ap priye. Men m te di l sa tou, m te di PM, tande byen, ou wè kote w ye la? Paske m te di l sa fas a fas. M di PM, ou wè kote w ye la? Ou mare kou krab. Ou p ap ka fè anyen. E mistikman ou pa ka fè anyen. W ap wè gen desizyon pou w pran ou pa ka pran. Non, li p ap kapab. E m te gen kouraj pou m di l sa. E mwen menm, men sa m wè. Mesye, tande byen. Desanm sa a, e n ap di l. Dyaspora a, nou konnen m pa janm ba nou manti. Si nou gon fanmi Ayiti, nou mèt voye kòb ba li. M pa ankouraje nou antre pou desanm nan. Si m pa di nou sa, m ipokrit. Lè m gade atravè plan de konsyans lan, atravè etwal yo, n ap di dyaspora a, si l ka al Sendomeng, al Bahamas, men pou desanm nan pa rantre Ayiti. Paske lè n gade atravè plan de konsyans lan, Ayisyen renmen fanmi yo. E ou ka voye bagay bay fanmi w, voye manje, voye kòb ba yo, men pa antre. Paske atravè plan de konsyans lan, nou p ap pase yon bon desanm. Non. Nou p ap pase yon bon desanm. Te di sa. Sa trè enpòtan wi. Jodi a lè sè Beatrice di w bagay, anpil nan nou, e ri n ap ri. Ebyen, gen de, lè w nan mitan malè a, ou p ap sonje pou w ri lè sa a. Sa trè trè enpòtan. Li ekstrèmeman enpòtan pou nou konprann sa. Peyi a, n ap redi l ankò, ap gen ebilisyon ladan l. Jodi a nou konprann volonte nouvo kòmandan lapolis la genyen. Nou respekte kapasite li e nou wè misye vle travay. Men atansyon, nou antre, nou ouvè, gon sik ki ouvè sou nou. Gen de bagay k ap fèt, se pa lòm k ap fè yo. Gen bagay k ap pase la, e pa lòm ki fè yo. Non, se pa lòm. Espri. Gen moun ou tande yo kidnape, e pa lajan yo bezwen. Se de moun ki tou disparèt nèt. E gen moun ou tande kidnape, se pa moun ki pran l. M ka konprann sa wi. Lè w nèg se legliz ou leve, ou kite nèg ap jwe nan lespri w, ap ba w may. Gon pakèt reyalite mistik ou pa konprann. Bagay les yeux physiques ne peuvent pas percevoir. Fò gen yeux de l'esprit pou wè yo. Mesye dam, nou rive nan faz pou mond lan menm rejenere, pou la nati menm resikle. Sè a pale de yon epidemi, e nou di sa, efektivman, epidemi, pandemi k ap ranplase kowona a la deja. Li terib, an Ayiti la, li terib. Li la deja, wi. Sa pral ranplase kowona a. E l ap fè hit. Tande byen, wi. Li gen pou l fè hit. Sa yo fò n konprann. Avan 2022, paske 2022 se yon lòt enèji l ap ye. Li p ap menm jan avèk 2021 non. Non. Se yon lòt enèji l ap ye. Yon lòt bagay terib. Ou konn sa m renmen? Lè sè Beatrice ap pale, anpil moun pa konprann li. Lè m pale, ou pa wè gen konkòdans nan sa n ap di yo. Pandansetan nou pa janm kwaze non yon jou. Premye fwa nan vi. Pou n ap pale, non, non atansyon. Ou pa wè sa n ap di yo, yo mache a sa m ap di. Ou wè reyalite l ap bay yo. Sa m ap di yo sanblab. Pa jwe a sa. Sè Beatrice, la jenès pèdi. Anpil. La jenès, yo pa konn sa pou yo fè. E jèn yo pa kwè nan edikasyon ankò, yo pa kwè nan fòmasyon, yo pa kwè pou yo fòme tèt yo, ede tèt yo. La jenès plis kwè nan dans la richesse facile. E pa fòt yo non, gon pakèt nèg ki fè bè yo nan detwi jenès la. Nan montre yo se, nan montre yo dwòg, alkòl, nan montre yo plezi. Yo plis, ebyen, favorize, envesti nan plezi de la chair, pou yo vann kò yo, pou yo ede jèn fi, jèn gason yo. Ou pa wè sa nèg ap di? Nèg yo plis montre jèn nan, se bat pou l gon viza pou l al Chili, Brezil. Peyi lanfè sa kite l. Jèn fi a li menm, ou pa vin aprann anyen non. Tann yon dyaspora k ap antre la, k ap vin retire w a, pou vin leve w atè a. Nou menm nou di non. Se yon pwofesyon pou w aprann. E lekòl pou w rete. Mwen menm se egzanp nan, m se yon egzanp vivan. Pran m kòm modèl. Si m pa t ret lekòl, m te ka e machin m ap chaje. Paske m pa t gen pèsonn ki te la pou mwen. Se pa lekòl m te rete. M te anba mizè, m al fè dwa. Ebyen jodi a mwen vi m reyisi. M reyisi. M reyisi. Men se lekòl ki fè m reyisi. Reyisit pa m se lekòl li ye. Jodi a n envite jenès la. Paske nou menm ki gen chans, nou gen mikwo, nou ka pale avèk lajenès. Fòk nou pale avèk jenès la pou yo kapab edike tèt yo. Paske sa, jan nou wè sosyete sa prale a, moun yo, sa yo bay valè, ce sont des choses éphémères. Se pa bagay ki konsistan yo bay valè. Men de moun ki la de onore, ki se de vizyonè, ki wè l'avenir, le temps et l'espace. Se pa moun sa yo yo valorize, yo ankadre. Jodi a, ann pa kite se lè Béatrice janbe fè le grand voyage pou n ap di, a, te gen yon dam ki te konn pale nan radyo, televizyon, sa l t ap di yo te vre wi. Non! Se pandan l vivan pou nou rele l nan telefòn, onore l, valorize l, felisite l. Jodi a nou plis kanpe pou kritike moun. Nou plis kanpe pou nou voye monte, pou n ap di sa n pa konnen. Non. Jodi a ou bezwen pou n ankadre valè. Gen de moun ki se kontanporen ou, ou ta dwe fè fèt. Gen de espri ki adonbre, ki enkarne nan yon moun. L ap pote de mesaj atravè le tan e lespas. Moun sa merite love. Li merite apresyasyon. Li merite. E sa k fè, mwen menm, m pa t janm dekouraje. Menm lè moun toujou di, ah, misye toujou wè malè. Misye, m pa janm dekouraje non. Etranje a konprann sa wi. Nigeria konprann sa. Nigeria nome m anbasadè de pè. Yo konprann sa wi. Cameroun konprann sa. Benin konprann sa. Inde konprann sa. Etazini konprann sa. Gen de pri yo ban m lakay yo. Jodi a, moun sa yo, lè nou gen chans yo bò kote nou, nou dwe valorize yo. San dekoupe pawòl ou, m ap fè tout moun konnen e jenès lan se yon pèp ke mwen renmen anpil, jèn fi, jèn gason yo. E se wòl mwen, se travay mwen, ale nan prizon, ale pale ansanm avèk yo penitansye, ale Dèlma 33, pale avèk timoun yo, ale tout nan gran prizon, Kwadèboukè, m fè tout sa yo, ale nan lari an. Se travay mwen, fè timoun yo konnen, fè de deklarasyon sou yo. Men kòm gen de moun ki pran pouvwa nan peyi Dayiti, pou yo pran pouvwa, fòk yo avèg jenès lan. E m ap di nou jenès ke nou gen la, se de jenès ki avèg. Kòmsi yo gen de espri avèg sou yo, tout jan yo ye, yo bon, yo pa gen pwoblèm. Men se yon espri yo entèpele pou lajenès. Paske jenès nou te gen avan, se pa li menm nou gen jodi an. Paske jenès nou gen jodi an, li pa gen pwoblèm leve yon bon maten la, li fimen yon sigarèt, li jwenn yon kèk kleren, laplipa ladan yo, epi that's it. Men se yon espri ki fè sa. E pa bliye jenès nou an ou wè k ap kite peyi an, se pa lòt bagay. Se paske gen yon akò te siyen ke yo vann pèp sa avèk etranje. Paske pa bliye gen anpil etranje ki gen tè nan peyi Dayiti. Gen anpil etranje sa yo k ap envesti an Ayiti tou, moun pa konnen. Èske la yo voye yon nwa devan, ou panse se yon biznis yon nwa li ye, poutan se pa nwa ki ladan l. Se yon etranje, etranje menm ki pa gen nasyonalite ayisyen ki ap jere l. Sa vle di peyi an se yon peyi ki te vann espirityèlman e fizikman. Se sa fè w ap wè yo te ekate tout ayisyen, yo ouvri peyi, ale, kite peyi an lib. E poukisa w wè peyi an pa ka stab? Se paske yo konn kiyès nou ye. Gen de bagay m ap wè nan zye espirityèl mwen. Gen de kote, aktyèlman la, yo voye m ale Mòn Sen Nikola. Ok, pou m ale fè yon deklarasyon Mòn Sen Nikola. Paske kreyatè lan di m li ban m yon pouvwa pou m deklare kwè an mwa de fevriye, 27 fevriye, kreyatè lan te di m ale Kafou Aryopò an blan, woule atè an, woule, epi deklare nan peyi Dayiti. Malgre lè m t ap woule atè a, m te wè dèy pou peyi an, m t ap kriye. Epi te gen yon pakèt polisye ki t ap ban m sekirite paske m te envite lapolis nan moman de jèn sa 27 fevriye. Epi se konsa, dlo ap ponpe nan zye m anba vyadik lan, m ap di, anpil polisye pral mouri, anpil polisye pral mouri. Menm yon aksidan mwen te wè t pral fèt anba mòn Kanapevè, e afè gwoup manifestasyon, dènye, dènye manifestasyon ki te fèt nan peyi a. Mwen te di tout sa anba vyadik lan. Efektivman, aprè konbyen jou, se pa de polisye k pa mouri. Ou wè, pandan manifestasyon ap fèt, moun yo desann, y al pase pou yo desann pa Kanapevè, machin chavire. Sa vle di moun yo pa kwè nan sa. Men mwen menm sèl sa m ap di, peyi Dayiti se yon peyi, se matris lemond li ye. Tout peyi baze de mistikman sou Ayiti. Nou menm, nou kwè nan larelijyon k ap di tonbe dyab. Èske janm gen moun ki wè dyab? E dyab la pa kont se yon moun ki bò kote w k ap pèsekite w. Ou chita la w ap pede di Èzili tonbe, Baka tonbe. Men èske w wè Èzili de vizaj? Dèfwa ou konn ap dòmi, ou wè yon espri. Li pot figi manman w, li pot figi papa w. E pou m byen fè w konprann toujou, mwen bezwen yon ti tan de emisyon toujou. Y ap pale nan Bib lan, yo di w, ou se anfan Abwaram, Izarak e Yakòb. Pa kont, moun sa yo, legliz di yo mouri. Poukisa w ap fè entèpelasyon avèk Abwaram, Izarak e Jakòb, yon moun ki mouri? E ou entèdi moun pa fè apèl avèk manman l, papa l ki mouri, ki la, k ap pwoteje l. Non, men nan 1 Samyèl, 1 Samyèl, 1 Samyèl, ou wè Sayil t al rele mò Samyèl. Li biblik. Sa vle di, moun yo ap bay moun manti. Kòmsi gon pakèt bagay, nou menm lè n ap, e li nou li Labib nou menm, nou pa li vèsè. Nou pa li e kòmsi moun nan di, o, 1 Samyèl vèsè 2, epi yo fini. Nou menm, nou chache li Labib. E pou nou li Labib, fòk nou jwenn lòd pou n al nan Bib lan, pou nou li Bib lan. Paske ou gen dwa al nan Bib la, ou pa konprann anyen. Paske se pou sa yo fè l. Ou wè tèks la? Men se pou sa yo fè l. Li gen kontèks li, li gen pretèks li. Men se poutèt sa yo fè Bib lan menm. Poukisa yo met Bib la? Yo mete Bib la pou mete nou nan divizyon, de relijyon. Se sa fè w ap wè pwotestan pa ka antann li a pwotestan parèy li, e batis pa ka antann li a batis parèy li, advantis pa ka antann, e yo tout di y ap rele Jezi. Yo tout di y ap rele yon sèl moun ki te vin mouri. Nan ti zòn sa gen 2 legliz. Gen youn ki gen 5 moun k ap frape men. Gen yon lòt li menm tèlman anndan an chaje, moun yo se lòt bò lari a yo kanpe y ap bay blag. Men, poze tèt ou kesyon, èske se pa, èske se pa menm Bondye n ap priye? Vwala. Poukisa, si legliz sa a plen, rès moun ki kanpe k ap bay blag deyò yo, pa rantre nan legliz la ki gen 5 moun nan chita, ò, nou di se menm Bondye n ap priye? Ou pa wè gwo ipokrizi? Kreyatè a fè m wè anpil bagay nan Bib lan ke nou dekouvri, nou fè anpil rechèch, nou jwenn an Bib lan, kisa l te ye? Bib lan, vrè Bib lan yo pa ban nou l. Lepap kenbe l pou yo. Se sa fè y ap pwogrese konsa. Yo ban nou divizyon yo. Èske w la? Yo ban nou divizyon yo pou n ap divize vè la relijyon. Èske w la? E pa bliye, lè w di yon pèp, li se pèp ebre, li se pèp Izrayèl, se yon pèp ki kwè mistikman, espirityèlman. Se pa yon pèp ki menm jan avèk tout relijyon sa w wè k ap goumen la. Se yon pèp, paske lè w pran menm swadizan moun ki pa vrè jwif yo, gade kòman y ap beni. E nou menm, pou ki rezon nou, Bib la nan men nou, se malediksyon ki dèyè nou, se lanmò, se sesi. E pa kont ankò, yo di w Jezikri te vin mouri pou mwen menm avèk ou. Li pran tout peche nou yo, tout chay nou yo. Poukisa m oblije ap mande padon pou peche m ankò? Poukisa m oblije mouri? Paske li di m li mouri pou mwen, li pran kle lanmò a, li al avèk li. Men, si l pran kle lanmò, mwen fè tout sa li mande m fè, konvèti, batize, rete dan la sanktifikasyon. Poukisa m oblije mouri, se lè m mouri pou m eritye wayòm syèl lan? Poukisa wayòm syèl lan pa ka disponib pou mwen pandan m sou tè an? Egzakteman. Ke lè n ap li Bib lan nou menm, nou li l avèk espirityèlman. Paske si papa nou se wa, nou se de prens. Mwen se yon prensès. Nou sa pa, nou sa pa, nou sa pa viv byen. M pa oblije ap goumen pou m ap di moun ke m se yon prensès, gade jan m abiye, m se yon prensès, mwen kwè sa. Se sa fè mwen retire m vè la relijyon. Papa m chanje avèk mwen, li chanje tout atitid mwen. Poukisa? Paske li di m, li se yon Dye est amour, li bèl, lò se pou li, dyaman se pou li, tout richès sou latè se pou li. Li di m tout sa mwen èlmi an renmen, lèse l ba li. Men li pa di m pa itilize yo. Poukisa legliz w ap pale ke moun nan dwe rete pòv e pastè a bezwen woule machin, li bezwen vwayaje, pitit li ap etidye laba, madanm li ap moute avyon, maten, midi, swa, ou di moun nan pou l rete nan povrete. Ou di moun ou pa bezwen anyen sou latè. Wi, se nanm ou, ou pral nan syèl. E pou dat mwen timoun, mwen jwenn moun ap mouri, m pa janm jwenn moun al nan syèl. E poutan, lè w ap li Bib lan, se pa nan syèl papa m di l ap vini. Lè w pran Ezayi, Ezayi, Ezayi 25, vèsè 6 a 9, li l pou w wè. Li l pou w wè. Papa m ap vin restore pèp li an sou mòn de Sinayi. E lè l vin restore pèp li an, li va fè yon gran fèt. Pral gen gran manje, bwason, e l pral chire vwal ki nan vizaj pitit li yo. P ap gen lanmò ankò, p ap gen soufrans ankò. Men, poukisa moun yo ap bay manti? Poukisa Bib lan la? Bib lan te la pou mwen menm avè w pou n pa t konn idantite nou. Yo mete nou vè la relijyon. Se avè l yo ba nou endepandans. Poukisa blan ki pote Bib lan ban mwen an, poukisa l antre legliz la bout pantalon, cheve nan tèt li, rasta, zanno nan nen l, epi ou menm w ap mennen yon vi de santifikasyon, w abiye jiskodan? Blan di w pa gen dwa fè adiltè, li menm ki ba w Bib lan. Epi blan li menm, li stil gen ti mennaj li, li fè tout sa l vle avèk li. E l ap pwogrese. E kiyès ki ba w Bib sa a? Lafrans, Ameriken. Men, m poko janm wè yon blan, mwen menm m al nan plizyè legliz blan ap ede. M jwenn yo a bout pantalon, grenn zanno nan zòrèy yo, tatou sou po kò yo. E yo ba yo, e yo ba yo mikwo pou yo pale menm. E w ap gade fidèl la k ap di, Alelouya! thank you Lord. E poutan l ap pase w nan betiz. Èske w la? Se gwo bagay w ap di la. Sa vle, non, nou menm, nou fòme nou menm. Nou fòme. Nou pa pale menm jan ak moun. Nou pa joure moun. Nou pa antre nan vi prive moun. Chak moun, pi devan tout moun pral wè. Poukisa nan menm Bib sa ankò, li di, mon peuple meurt faute de connaissance. Faute de connaissance. E pa kont se yon Bib ou di ki entèlijan. Se yon Bib ki enspire pa Dye. Men kiyès ki ekri l? Èske moun sa ki te ekri Bib lan, li te yon kretyen? Se te yon prèt katolik yo te ye. Constantin le Grand. Wi, se te yon prèt katolik li te ye. Dans la Concile de Nicée, en l'an 325, à l'heure de Gutenberg, ebyen, Constantin le Grand, li kreye sa pou l te ka gon dominasyon politik, relijyez, sosyal, ekonomik. Sè Béatrice, nou pral retounen, paske nou pral rafrechi nou. Nou pral pran yon ti poz pou nou rafrechi nou. Lè nou retounen, nou pral pale sou kisa k parèt nan as la, nan plan de konsyans imèn nan pou fen dane a. E pou ane k ap antre a, kòman ane a ap antre. N ap pran yon ti poz pou nou rafrechi nou. Lè n tounen, nou pral pale tout sa yo. Ok, pa gen pwoblèm, mwen salye tout moun. A toutalè. Wi, mwen sou liy nan.